Ayiti 1804, Ayiti 2024. Sa fè plis pase 222 lane depi ke Ayiti rekonèt li kòm yon peyi souvren. Kote ke tout peyi te ban nou respè kòm pèp nwa ki se manman libète. Jounen jodi an, èske se nou vrèman ki la a ke m ap gade la a dèyè kamyonèt sa? Èske n pa gen dirijan nan peyi nou? Èske moun sa yo ki la a, èske se peyi ke y ap fè? Ann swiv ti emisyon sa avèk nou frè m sè m k ap koute m. Epi, pataje, kòmante, n a di sa n panse. Abòne osi. Ke Bondye dans son amour infini li kapab beni nou e gade nou. Pou yon lòt fwa ankò, ann swiv ti emisyon sa. 5 días de plazo todos los haitianos que estén viviendo en casa de manera irregular. Todo el que no tenga papeles, haitiano que no tenga papeles, que esté ilegal, tienen 5 días de plazo. Gwo deblozay eklate sou teritwa nasyonal dominiken an depi prezidan dominiken Luis Abinader pran yon sèl grenn soulye. Yon gwoup moun t ap manifeste pou rele aba prezidan dominiken an pou mande Abinader pou l al fè wout li. Yo t ap joure Abinader traidor avèk anpil gwo vye mo betiz ke yo t ap bay prezidan dominiken an. Yon lòt kote toujou sou teritwa nasyonal dominiken an bagay la parèt vrèman konplike pou anpil dominiken, menm moun ki te vote Abinader yo kòmanse regrèt paske yo te vote Abinader byen ke se byen konte mal kalkile. Anpil moun ki te panse se te li te pi bon pou Abinader te kapab kouri chase migran ayisyen k ap viv sou sòl dominiken an, men yo wè ayisyen yo la pi rèd, pa janm gen anyen k pase. Sa ki vin pi mal Abinader ta konplike lavi dominiken yo kote menm limyè te konn gen kouran moun te konn jwenn 24 por 24 pero kounye a moun yo pa ka jwenn kouran anpil kote nan República Dominicana moun ap manifeste paske pa gen kouran, kouran ap prale retounen. Te gen anpil polisye ki te deja mobilize pou kapab pote sekirite oubyen akonpanye avèk kèk lòt toujou pou pat gen twò gran dezòd ki te fèt pandan pèp la te kontinye ap mande Abinader, yo pa vle Abinader ankò, yo mande Abinader pou l ale paske yo santi yo pa kapab ankò. Anpil moun te deja vote Abinader, yo di yo regrèt paske yo te deja vote Abinader. E pandan Abinader te toujou fè yo kwè ke li pral kontinye travay nan objektif pou kapab elimine migran ayisyen ki sou teritwa nasyonal dominiken an e yo wè ayisyen yo vin pi rèd anndan peyi a. Sanble se sèl pou ayisyen ke migrasyon yo menm yo ta mobilize epi avèk polisye a epi sa ki ta dwe ranje li pa ranje. Toujou sou teritwa nasyonal Dominikana, li gen majistra Dajabón nan Santiago Riveron nou konnen ki toujou pa vle wè ayisyen ebyen nan zòn kote li apre li te pase lòd pou kontinye al chèche ayisyen pou mete yo deyò e te di pou ayisyen yo bay zòn nan ebyen li gen los miembros de la dirección general de migración ki antre nan zòn sa pou chache ayisyen apre yo ale ebyen vòlè al antre anndan kay ayisyen yo menm ajan migrasyon ap kenbe ayisyen pou kapab fè kòb sou yo. Pral gen polisye monisipal nan zòn sa a k ale antre tou anndan kay ayisyen yo tankou yo fè menm jan avèk moun ki pral kenbe ayisyen pou kapab remèt avèk migrasyon epi se kenbe yo kenbe ayisyen yo pran tout sa ayisyen yo genyen lakay yo, yo tonbe nan traka ayisyen yo pran tout sa ayisyen posede nan Dahabon pou yo kapab kontinye maltrete migran ayisyen sila yo k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana a. Se plizyè lòt zòn, e pa sèlman majistra sa, anpil lòt moun ki mobilize pou mete ayisyen yo deyò. Nan pwogram la semanal kote Abinader toujou reyini chak lendi pou li kapab toujou pale ansanm avèk pèp dominiken an. Te gen yon kesyon yo te poze l pandan l te reyini nan pwogram la semanal, yo t ap poze Abinader kesyon jounalis yo t ap poze l pou te mande Abinader kisa k pase avèk dosye ayisyen sa yo k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana paske pa genyen mano de obra haitiana ki pou travay nan kèk enstitisyon, ebyen Abinader ki ta pral reponn pou l te di konsa, ebyen yo gen dè mezi epi l mande pou Santiago Riveron fè yon ti poze paske desizyon yo nan men l yo ye. Ann al tande. Vamos a tener una reunión con el SES. Acordamos en esta semana para que nos vengan a presentar las propuestas. Y entonces se está trabajando ya después en hacer una presentación ya formal a todos. Eso ya se está trabajando, cada parte Lè mwen di nou li di pou Santiago Lifelong fè ti poze a, se pa nan sans sa a non mezanmi. Se paske Abinader deja pran lòt desizyon, el fè konnen se nan dat kap vini la a, e yo pral gen pou yo kapab reyini pou pale sou krisis ayisyèn nan. Toujou sou teritwa nasyonal Dominikana, bòn nouvèl pou pitit ayisyen ki fèt sou teritwa nasyonal Dominikana, ki fèt anndan peyi a. M jwenn enfòmasyon ki fèk tonbe, m oblije vin pataje l ansanm avèk nou depi w te gen ak de nesans, acta de nacimiento nan República Dominicana, menm si l ta nan depi pitit ou fèt nan República Dominicana, li te mèt gen ak de nesans ki make nan registro estranjería, y ap ba li residencia pou l kapab rete, l ap ba li rezidans pou l kapab ret nan peyi a. Konsa tou, kèk lòt moun ki pa, ki ta make nasyonalite dominikana, y ap ba yo naturalización dominicana pou kapab rete anndan peyi a. Sa se yon bòn nouvèl, rete konekte paske gen yon live ke m pral mete pou nou talè ki pral ba nou plis detay pou pitit ou ki fèt nan República Dominicana pou kapab konnen kisa pou fè pou yo, pou yo kapab jwenn papye nenpòt ayisyen ki te deja fèt nan República Dominicana, ebyen gen opòtinidad pou kapab vin gen nasyonalite dominikana oubyen gen rezidansya pou kapab rete legal anndan peyi a. Konsa tou, m ap mande w pwofite pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram, envite yon lòt moun rejwenn nou paske gen anpil bagay ki enpòtan pou konnen pou pitit ayisyen ki fèt nan República Dominicana. E avan w al deklare pitit ou ki fèt tou anndan peyi a, li gen pwosesis, kèk bagay ke w dwe konnen avan. Ou pral jwenn tout nan videyo emisyon sa a ke m pral mete yon live pou nou ki yon ti jan long, pero e se vrèman enpòtan pou nou kapab konnen l, e w pral konnen tout sa w ta dwe konnen pandan w ap pwofite pataje videyo emisyon sa a tout kote. Malgre nou konnen yo te toujou ap bay pitit ayisyen yo anpil pwoblèm nan República Dominicana, men desizyon sa yo ki ta vini la, ki parèt yo mete lajwa nan kè migran ayisyen sila yo, menm jan byen ke yo konplike yo pou ayisyen, se pou lòt nasyon yo parèt pi fasil anndan peyi sa. Toujou sou tèritwa nasyonal Dominikana, bagay la ta sanble vire faz oubyen chanje faz pou migran ayisyen k ap viv toujou anndan peyi sa. Los miembros de la Dirección General de Migración kontinye ak rapatriman masif kont migran ayisyen sou lòd direktè jeneral migrasyon nan Luis Fadi Badiestel. Yo pa kite ayisyen yo fè ti poze ditou nan chèche yo tout kote epi mete yo anndan vye machin ki tou santi tankou nan kèk kote ki te pase nan San Isidro kote nan jounen dimanch la yo kenbe yon gwoup ayisyen mete yo anndan yon machin, menm bon machin nan pa bon ayisyen yo pat kapab menm reziste anndan machin sa a. Gen moun anndan machin sa a ki te menm endispoze paske yo santi yo pat kapab viv avèk sant pipi, twalèt ki te gen anndan machin nan. M panse e se yon abuso. Malgre nou kapab wè, sa se machin sa w ap gade la a, mal ki te nan San Isidro nan jounen dimanch la, malgre nou kapab wè anpil lòt kote ap pale de kesyon de ayisyen yo, kòman y ap trete yo nan República Dominicana, yo toujou ap fè videyo pou demontre y ap bay bon sèvis e gen kèk ayisyen k al, otorite ayisyen k al vizite pou di gen bon sèvis, men se pa vre, paske se trete y ap trete ayisyen yo pi mal pase bèt anndan peyi sa a. E anpil moun nan organizaciones de los derechos humanos ki ta reyaji kont dosye sa a tou ki pa dakò ansanm avèk sa. Epi direktè jeneral migrasyon nan Luis Rafael Badiesel ki kontinye nan operativ kont migran ayisyen yo, li menm pran yon gwo desizyon kote yon kan nan dat pase a, n sonje m te di nou sa deja, kote li gen yon kantite ayisyen k ap pase pa la República Dominicana pou kapab vwayaje ale nan lòt peyi. Ansanm anpil ajans ki fè ayisyen vwayaje nan República Dominicana, e yo pase pou yo kapab, nou sonje gen anpil ki te pèdi kòb deja nan aeropuerto Las Americas la, kote ayisyen sa yo y al vwayaje, pase pa la pou kapab vwayaje avèk fo dokiman nan men yo, fo viza, san yo pa gen viza nan men yo oubyen kalne permiso a ki ekspire. Ebyen, direktè jeneral migrasyon nan Luis Rafael Badiesel, menm jan nou wè Dahabong, majistra Dahabong nan Santiago Ribelong ap fè l la, ebyen se konsa yo menm yo deside konplike bagay yo apre yo te fin reyini avèk plizyè pèsonèl pou te kapab rezoud kriz sa a pou evite pil moun k ap pase de manè ilegal, iregulal pou kapab pase nan República Dominicana pou ale nan lòt peyi oubyen k ap antre tou sou tèritwa nasyonal Dominikana. Desizyon sa a ki te parèt vrèman deranje, ebyen nan jounen lendi a te gen gwo reyinyon ki te fèt ankò kote direktè jeneral migrasyon nan nan desizyon ke l te pran yo, yo te reyini. Yo te menm fè konnen ke nou garanti fòmasyon, fòmasyon kontinyèl, nou garanti fòmasyon kontinyèl pou anplwaye ayewopò yo. Men, kèk nan sipèvizè jeneral nou yo ki asinye nan aeropuerto kote direktè Direksyon Jeneral Migrasyon nan gen prezans li. Misyon yo gen ladann asire deteksyon rapid dokiman fo, moun ki k ap vwayaje avèk fo dokiman oubyen dokiman ki pa konplè, dokiman enkonplè, moun k ap eseye antre oubyen k ap kite teritwa nasyonal Dominikana a. Kèk nan benefisyè fòmasyon sa a se anplwaye nou yo nan Aeropuerto Internacional Las Americas la, youn nan ayewopò ki gen pi gwo kantite. kantite moun k ap pase ladan l pou kapab antre, k ap vwayaje. Pandan fòmasyon an, yo te mete aksan sou enpòtans mete ajou konesans ak kenbe yon pwotokòl migrasyon regilè pou kapab evite moun sa yo k ap plede pase sou teritwa nasyonal dominiken an. Sonje m di nou bagay la p ap fasil pou Ayisyen, paske anpil Ayisyen toujou pase nan República Dominicana ilegal pou yo kapab pase al vwayaje ale nan lòt peyi. Ebyen direktè jeneral migrasyon nan yo bloke bagay sa yo. On Ayisyen ki nan peyi sa ki pral vwayaje pa kite moun k ap fè w depanse lajan w pou granmèsi paske w p ap kapab vwayaje. Ebyen pou Ayisyen ki legal k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana fò m di nou gen yon bòn nouvèl pou nou. Bòn nouvèl la se kisa? Ou menm k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana ki ilegal, pwosesis admisyon nan toujou rete disponib nan página la Dirección General de Migración. Ou kapab solisite admisyon. Men si w pa gen yon moun ki kapab ede w pou fè sa, ou kapab kontakte Milti Sèvis la. Ou sèlman bezwen yon bon avoka. Si w pa gen moun, ou kapab kontakte Milti Sèvis la nan nimewo ke m toujou bay la. Se pa sèlman pou admisyon nan, ou menm ki gen kanè permiso de trabajo a nan men w ki ekspire deja, ou poko renouvle l, se degaje w renouvle l konsa tou, ou kapab mete madanm ou, mari w, pitit ou ladan l. E si pitit ou a fèt deja sou teritwa nasyonal Dominikana, ou kapab solisite residencia pou li oubyen naturalización pou l kapab gen nasyonalite dominiken. Sèlman, pou fè pwosesis sa yo, gen bezwen yon bon avoka k kapab ede w. E si w pa gen avoka, kontakte Milti Sèvis la nan nimewo sa ki se 809 981 5108, 809 981 51 08. Di se mwen menm ki refere w, konsa yo kapab fè yon super descuento pou nou. E pa bliye, ou pa bezwen kouri ap pran nimewo a, pa di m bay li twò rapid nan finisman emisyon, se konsa m pale, pero nan finisman emisyon an, m ap remete nimewo sa pou nou ankò, paske gen anpil bèl bagay ki enpòtan pou nou konnen ke nou pral genyen pou nou kapab konnen yo. Pou Ayisyen ki ta genyen 2 status nan República Dominicana, tankou Ayisyen ki ta al fè cédula ki gen non yo ta enregistra nan la Junta Central Electoral, osea en la migración, oubyen la migración también, ebyen nou pa gen pwoblèm, nou kapab kontakte moun miltisèvis yo, y ap ba nou bon sèvis. E nan moman sa yo, yo gen yon espesyal, jan m te toujou di nou, m te di nou sa deja nan emisyon m te lage a, yo gen yon espesyal ki ap bay, di se mwen menm ki refere w pou yo kapab fè yon super descuento pou nou. M panse sa ap vrèman ede nou pou nou kapab vin legal, rete legal pou n sispann kouri devan ajan migrasyon. Toujou sou teritwa nasyonal Dominikana, li genyen yon bagay ki pase apre direktè jeneral migrasyon nan yo te fè tantativ pou kapab revoke l, nou sonje avèk desizyon ki te pran yo, epi gen yon nòt ki soti fè kwè se paske. Todo el que no tenga papeles, haitiano que no tenga papeles, que esté ilegal, tienen 5 días de plazo. En 5 días nosotros volvemos con migración, el ejército, a sacarlo hasta de abajo de la tierra. Wow, wow, c'est intéressant, hein? Formidable, magnifique. Ebyen, videyo sa w sot gade la, emisyon sa, se yon emisyon ki pase prèske 2 fwa pa jou sou chanèl YouTube DGM Migration Info Créole. Ebyen, si w ta bezwen fin swiv tout enfòmasyon yo, al monte sou YouTube, make DGM Migration Info Créole, epi abòne ansanm avè yo, kite yon ti kòmantè, yon like, epi di se mwen menm ki refere w. Konsa, w ap kapab toujou jwenn tout videyo enfòmativ ke toujou pataje yo detanzantan. Se pa mwen k fè videyo, se kote m pran l lan m refere w. Ebyen, al abòne avè yo kounye a non.